Ebyen, jan n konnen la, nan moman n ap pale a, n kapab di ke la, li konplètman vide de tout senatè ki te prezan e de pèsonèl ki te sou plas la, e a leksepsyon de kèlke ajan sekirite ki ankò sou plas. Men sa ki sèten an, senatè ki te prezan pou ki te reponn envitasyon pou te vin nan seyans jodi jedi sa a, yo menm yo bay zòn. E dènye moun, dènye gwoup moun ki bay zòn se prezidan Sena a, doktè Calmira Cantave, li menm ki te kite l ansanm avèk lòt 4 senatè ki yo nan gwoup opozisyon yo. Dènye gwoup sa ki kite Sena a, epi tousuit apre, sa pral, tout lòt moun yo ta pral gade nan ki mezi yo ka gentan sove po yo, paske jan n te konnen l lan, te gen yon sitiyasyon tansyon kote ke gen dè gwoup moun ki ta anvi, pou rezon pa yo, rapwoche yo pi pre e menm vle rantre nan lakou a, e sekirite yo ki pa t deside pou moun sa yo rantre nan lakou palman, palè lejislatif la, te t ap repouse yo. Sa ki ta pral kreye yon gwo sitiyasyon tansyon, anpil gaz lakrimojèn bay, e wòch tire anpil, e gen youn nan senatè yo ki ta viktim, asavwa senatè Ronald Larèche, ki pandan moman li t ap eseye pou l antre nan palè lejislatif la, ebyen foul moun ta voye wòch e sa ka pral lakoz gen plizyè vit nan machin li ki kraze e rapidman machin nan li ta pral kite espas la rapid paske li poko te kite espas la, se jis devan pòtay dantre a lè ke ensidan sa te rive. Kontwòl sitiyasyon an, Ansy? Alo? Alo, Ansy, èske lapolis rive gen kontwòl sitiyasyon an? Pou le moman, nou kapab di zòn nan li vin vide, li vide de moun ki te deyò yo tou pou la sèl e bòn rezon jan m sot siyale l la, otomatikman senatè Antonio Jerami, Evalière Beauplan, e avèk lòt kòlèg li yo kite espas la, e byen rapidman moun yo, ti gwoup moun ki te deyò a ta pral swiv yo, e sa ki ta pral fè ke vin gen posiblite pou moun ki te ankò nan ansent palè lejislatif la yo menm yo te vide lè lye, e tousuit lèzabò di palè lejislatif ta pral vide tou, e lòt moun, pifò moun ki te la yo ta pral akonpanye mesye sa yo sou chimen. Ki ta pran kout wòch, men pou senatè a li menm, li anfòm fizikman, li pa gen pwoblèm. E jiska prezan l anfòm, e apa ke jan m te di l la, sitiyasyon panik ki te genyen an, kote gaz t ap tire, te gen anpil difikilte pou moun te jwenn posiblite pou ta abrite alenteryè de palè lejislatif la. Gaz la ap bay la, epi ou konnen gaz sa se avèk direksyon van pran, se direksyon sa l prale tou, donk sa te kreye gen anpil moun ki jiska prezan yo poko fin fèm pati sa paske gaz yo t anpil e pa t gen posiblite pou yo menm yo te abrite yo, pou yo te mete alabri de gaz sa yo. Kite, kisa k te di? Èske biwo Sena a te sou wout pou pran yon desizyon pou di kisa pwochèn etap la ta dwe ye? Malgre menm tantativ, malerezman, malgre tout tantativ ki fèt, prezidan Cantave pa di okenn mo, li pa pwononse okenn pawòl pou di kòman jounen ap fini, kisa k pral fèt, kòman sa pral fèt, li pa di anyen. Se sèlman lòt senatè ki reyaji, ki fè dè pwopozisyon pou wè kòman yo kapab jwenn yon dejèl ak kriz sa nou genyen an, men kanta prezidan Cantave li menm, li pa di anyen. Li, paske jan m sot siyale l la, li te pami dènye moun yo ki kite espas la, e malerezman li pa t vle fè okenn deklarasyon. Konprann tout senatè yo kite espas la? Tout senatè yo ki te prezan yo, pou le moman, nou kapab konfime ke tout senatè yo kite espas la. Ou te la jodi a, ou te remake pi fò? Li t ap difisil pou m ta mete chif, men sa ki sèten an, si sa te rive yo t ap fè apèl, e se si ke t ap gen posiblite pou te pale de, yo te gen yon bon kantite, jiska pou m pa vle avanse, pou m pa di te ka gen kowòm pou yo te kapab kòmanse seyans sa. Polis yo pa t eseye apwoche bò kote yo, mande yo apresyasyon yo de sa k ap pase a e kisa yo kwè k ta dwe fèt, non? Nou pa t pale avè yo? Bon, les rares sénatè ki fè dè deklarasyon, yo, de pa pozisyon an, de pa pozisyon, pa egzanp, li gen senatè Joseph Lambert, nou konnen li menm ki se moun k ap sipòte pou kapab ratifye, ki pou kapab ratifye chwa premye minis lan, ratifye politik jeneral premye minis lan, li menm, li klèman twouve, li klèman di li pa konprann reyaksyon ki gen pa reyaksyon mesye kat senatè yo genyen, asavwa kraze brize a, paske li menm li rete kwè ke se yon espas de dyalòg, se yon espas kote pou chak moun fè valwa pwendvi yo, vin fè pwen de dwa, etsetera. Donk, pou li menm, li, jiskaprezan, ta kalifye l de aksyon kamikaz. Ok. Mentnan, kisa yo di? Kisa yo di pa rapò a sa k pase a? Kisa yo antann fè? Bon, pou lòt gwoup la, asavwa, premye bagay la, se ke mesye ki nan gwoup 4 yo, yo revandike aksyon ki fèt la, aksyon kraze brize a, yo di se yo menm ki fè l, e yo eksplike motivasyon an, se paske yo di ke jiskaprezan, malgre tout pwopozisyon, malgre tout eleman de solisyon yo pwopoze, pa gen moun ki janm tande yo. Donk, yo menm, yo te estime jodi a, si seyans lan te louvri, pa t ap gen posibilite pou yo te fè tande vwa yo ankò. Donk, davans, yo kraze posibilite pou te gen seyans lan, paske yo menm, yo te kwè se estrateji sa ki t ap piyant. Paske jan senatè Antonio Cheramy di l la, si seyans lan te kòmanse, pa rapò a majorite a, li t ap difisil pou te fè valwa pwen de dwa, pou te fè valwa dè mosyon, dè rezèv ke yo genyen, paske l konvenki ke t ap gen seyans e t ap ratifye politik jeneral premye minis nome a jodi a. Donk, se sa k fè yo te itilize estrateji sa a depi trè to, depi jedi a, nan maten jedi a, pou yo te kraze, brize, e jiskaprezan, yo di yo rete konvenki ke estrateji a, li pote rezilta, e yo di yo satisfè. Ofèt, tout moun toujou konnen, e nou pa sispann di l, Sena se yon lieu de débat, deba ki gen kontradiksyon, moun yo pa toujou dakò. Poukisa nou pa t mande yo poukisa yo pa t deside al pote sa yo pa dakò a nan sal seyans lan, epi dakò e konvenk kòlèg yo? Bon, la, se menm kesyon sa ki retounen, e kèlkeswa moun nan 4 la, ki poze menm kesyon sa, se ankò se menm repons lan l ap ba ou, asavwa ke yo menm se minorite, e ke minorite a, daprè yo menm, p ap gen lavwa o chapit, e menm senatè Kato li menm ale pi lwen pou l eksplike ke deja gen de lojistik la ki deja mete an plas yon fason pou te rann enpwisan gwoup 4 la, menm si ke senatè, pa egzanp, lè n pran senatè Lambert li menm, li menm jan l eksplike l la, l twouve ke se yon aksyon ki ridikil, li pa jwenn mo vrèman pou l kalifye l, e li menm li te kwè ke, pou ankò yon fwa, mesye yo, yo fayi a misyon yo, paske jan l di l la, li menm li te kwè, si mesye gen de pozisyon, pi bon espas, pi bon fenèt ki gen pou kapab vann pozisyon an, se ta va sou tribin nan, e li menm li jije ke se regretab sa k pase. Alò, pou gwoup 4 la, pi bon fason se te kraze chèz yo, mèb yo, e sakaje sal la. Wi, jan m di l la, bon, la, malerezman, prezidan Cantave li menm, li pa fè okenn deklarasyon, men pou moun ki te gen chans wè imaj yo, e rapidman, li t ap difisil vrèman pou sal de seyans òdinè e Sena li menm li te kapab akeyi, ankò yon fwa, twazyèm seyans, twazyèm.